E zanmi Lakou Ayiti Media yo, yon gwo bonswa pou nou tout. Alò, jodi a, nou kontan e retwouve ou, nou nan komin Abriko. Abriko ki se youn nan komin ki gen anndan depatman Grandans lan. Kote ke la nou pral fè w viv yon mèvèy. E nou di yon mèvèy se paske nan zòn sa gen yon pye bwa. Alò, e moun nan zòn yo fè konnen depi lontan lè yo leve yo jwenn pye bwa sa la gen yon dlo ki pete ladan l. E dlo sa moun yo itilize li pou yo bwè, yo di se youn nan pi bon dlo ki genyen e nan zòn sa. Alò nou kapab konstate kòman moun yo ap pran dlo a la, y ap itilize li e se yon bagay ki vrèman bèl la, nou tout moun kapab konstate, nou wè kòman li bèl, kòman y ap pran dlo a la e pou yo bwè, e se yon dlo mezanmi ki vrèman bèl. Donk nou nan zòn nan la, nou kapab wè tout sa se dlo e moun yo deja pran la. Alò, e Lakou Ayiti Media ki tout kote anndan peyi a k ap fè w viv e tout bagay yo. Alò se konsa sa ye Abriko. Nou la, n ap fè w viv kòman dlo a, se dlo a ki soti nan pye bwa menm, ki moute epi moun yo pran l pou yo sèvi. N ap gade la kòman tout bagay yo ye. Lakou Ayiti Media. Alò, se konsa sa ye. Alò, nou wè nou gen plizyè moun la ki vini nan dlo a e gen yon demwazèl la. E alò, donk, nou salye w. E di nou non, kòm nou wè ou vini nan dlo sa la, e dlo sa ki soti nan pye bwa sa, èske ou menm antanke yon jèn, depi ou leve ou te jwenn dlo sa la? Wi. Ou te jwenn li la? Wi. E èske granparan ou te esplike w istwa dlo sa? Èske yo te jwenn li la tou? Wi. E alò nou menm, e mesye dam, èske nou gen menm istwa sa de dlo sa? Èske ou menm patizan? A bon. E mesye pa enterese. Èske ou menm demwazèl e paran ou te esplike w istwa dlo a? Èske depi ou leve ou te jwenn dlo sa k ap soti nan pye bwa sa la nan Abriko? Wi. Ok, wi, li di wi, li te jwenn li. Alò, e se konsa sa ye la, bon, e nou wè nou gen mesye sa yo la k ap pran dlo a. Nou kapab konstate kòman dlo a ap soti e nan pye bwa. Ap soti nan pye bwa, donk, e se vrèman bèl, mezanmi. Se vrèman bèl, se yon bagay kote ke pou anpil moun ta vin vizite, touris, te kapab vin vizite yon dlo k ap soti nan yon pye bwa, nan Abriko, kote ke se la nou ye. Lakou Ayiti Media k ap pèmèt ou viv sa, se frè w sèvitè w Emmanuel Zacharie pou Lakou Ayiti Media TV. Mèsi.